Bonjou, bonswa, sa fè de bokou de tan ke m pa lage videyo sou kanal la. E jodi a la m vle fè kontinite avèk wobo de trading e wobo sentetik. Ok? E nou pral montre kòman wobo sentetik yo fonksyone e kòman ou ka pwofite de yo pou fè 5 a 10 dola pa jou. E sa, jan w ap gad la, talè m ap montre sa. Sa se wobo a. Ok? K ap mache la. La li gentan ban mwen 21 win, 12 loss, ki egal a, la gentan ban mwen 6 dola 63 pou, kòm pwofi. Ok? E m rete 4 dola sèlman pou m fè 10 dola. Lè l fè 10 dola, w ap just peze sa pou stop li. Konprann? E la wobo ap mache la, n ap swiv. E la 12 loss, e 22 win. Ok? E la 6 dola 63 kòm pwofi. E wobo sa, se yon wobo ki baze sou tandans osyè. Ou wè l make call. Ok? Se yon wobo ki baze sou tandans osyè. Sa vle di se a la wos li pran pozisyon. Si l pran pozisyon a la wos epi mache a bese, li fè miz an pèt. Lè l pran pozisyon a la wos, mache a monte, li fè miz an pwofi. So, n ap gade la, nou gen plis win, nou gen pi piti loss. Se sa k yon bon algorit, se sa k yon bon bagay. Antanke trader, lè w ap pran trade, ou sipoze fè plis pwofi ke pèt. Kòm pèt la w ap ka evite l, nan trading toujou gen pèt. Pa janm, pa yon kote nan mond lan sa egziste kote w ap vin trading pou pa gen pèt. Pa gen trading san pèt. Men, esansyèl la, se fè plis pwofi ke pèt. Ok? So, nou a 6 dola 63 pwofi. E wobo ap mache la toujou. E nou konnen sa se deriv. E ou menm ki pral achte wobo a, wobo a pri a se 100 dola. Ou menm ki pral achte wobo a pou fè ti 10 dola pa jou, ou dwe gon kapital ki se 100 dola. Ou konprann? Nan la m gade la m a 7 dola 17 pwofi. L ap ogmante toujou. N ap gade la m a 7 dola 17 pwofi. E ban m agrandi pou nou ka wè. Ah, ok, sa pa ka agrandi. Ok, n ap gade la m a 7 dola 17. Ok, 7 dola 17, kote ki se a ye a, kòm pwofi, nou a 23 win e 13 loss. Ok. E w ap wè la, l desann a 6 dola 17. Ok, sa se l pran bis, soti an pèt. Yo, se konsa wobo a fonksyone. E pa egzanp, ou ka lanse wobo an 2 fwa tou. Pa egzanp, m ka fin fè 6 dola, olye m lanse l yon sèl kou, epi m stop li. Lè m stop li, sa m peze. Konprann? Depi w peze sa, wobo a start. Konprann? Epi, kou m peze sa, l ap lanse ankò. M ap peze, just peze ok, epi l lanse. Konprann? E se konsa wobo a fonksyone. Pa egzanp, m ka fin fè 6 dola pwofi, epi m just peze stop. E otomatikman, kòm li te gentan pran pozisyon, yon fwa ke pozisyon fin klotire, wobo a li menm l ap stop. Konprann? E yon fwa ke wobo a stop, e lè sa w ap tann talè, e ou lanse wobo a. Piske sa se yon wobo call, e sa se yon wobo call, ou dwe tann market la tandans osyè. La, n ap gade la, m a 7 dola pwofi. 7 dola 25. Ok? Yo moute ankò. Yo te fè yon pèt, yo rekipere la, m a 25 win, m a 13 loss. Ok. E ki meyè lè pou lanse wobo a? E ki meyè fason pou lanse wobo a? E lè yon moun pral achte wobo a nan men m, la, kounye a li fè yon pwofi ankò, la 29, la 26 win, e la 13 loss. Konprann? E anvan lanse wobo a, nan Zoom nan moun ki pral achte wobo a, m ap fè sa. E pa bliye fò w gen kapital ki 100 dola sou kont ou, epi pou l ba w 10 dola chak jou ou lanse l. Ki p ap menm pran anpil tan menm. E, ok. E pou lanse wobo a, wobo a, li parametre sou bull market index. Ok? Kounye a la ou menm, pou lanse l, ou dwe gade kijan bull market la ye. W ap lanse l sèlman lè bull market la a la hausse, piske ou panse l pral a la hausse. Sa vle di sa, piske se yon wobo osye li. Ok? M pral montre nou kòman pou n al sou deriv, pou n al gade sa. Donk, m pa vle fè videyo a twò long. Ban m wè. Mwen te 4 minit 26. Ok. Ban m kou, ban m gentan fè sa. Piske sa ye nan kad fòmasyon li ye. E, sa ye nan kad fòmasyon li ye, m pa t dwe montre tout bagay sa yo. E sou Zoom, bon m montre nou kanmenm. Menm si m pa detaye. M prale sou deriv. Kounya li met kòl free. Li met kòl free kounya. N ap tann e l mache la. Entènèt la yon ti pe slow. Ban sa k pase. Ban mwen sel li, ok. N ap tann yon ti tan, tank li poko afiche a. Ban m tounen sou robo pandan l ap mache a. N ap gade la, m prèske 8 dola nan robo a la, m a 7 dola 87 de pwofi. M a 28 win, m a 14 loss. Robo ap moute la. A 7 dola 87 de pwofi. 28 win, 14 loss. N a 8 dola 41 de pwofi. E n a 29 win, 14 loss. Donk, yon fwa rive 10 dola, m ap stop li la. Ok. E ou menm tou, lè w achte robo a tou, yon fwa ou rive 10 dola, toujou stop li, pa al dèyè fè plis sou mache a. Pa al dèyè fè 30, 40 dola pa jou sou mache a, epi ou pral blow account ou, paske trading gen risk. Yon fwa ou fè 10 dola la, ou sipoze satisfè pou kanpe. Konprann? So, e se konsa robo yo fonksyone. E pa bliye ou menm ki bezwen robo a, w ap wè nimewo m nan deskripsyon videyo an. Ou mèt kontakte m, epi m ap fè w jwenn robo pa w la, ki se 100 dola, san retire, san mete. Cheta. Èske, ok, m rete, videyo a rete a 6 minit. Ok. La mwen sou Deriv, m pral chache asset m bezwen an. Wè, m al nan Bull Market Index. Anvan m lanse robo a. Ok, kounye a, lè m gade, m wè Bull Market Index ap, m ap gade, l ap monte a la hausse. Wè la? Li a la hausse, li a tendance haussière. Ebyen, se poutèt sa m lanse robo a. Tank mache a tendance haussière, se plis l ap ban m plis pwofi, pi rapid, pou m gentan fè 10 dola la. Piske mwen mache a tendance haussière, se poutèt sa m lanse robo a sou Bull Market Index. Ok? E ann tounen sou robo a. M rete, m gentan fè videyo a dire 7 minit. Ok, robo ap mache. L ap mache la 29 win 16 loss. Paske sa k fè w wè l fè loss la, se paske Bull Market Index fè yon retrè. Sa vle di fè yon desann. Wè la, li wouj. Wè tout li t ap monte la nan vè la, se plis kapasite l ap genyen pou fè plis pwofi. Ban m mete l sou yon 1 minute, nou ka kontwole l pi byen. Ok, la m gon bouji osyè, asireman ke l ka monte plis toujou. Donk n ap tann, chak ki fè retrè n ap tann pou monte pou n ka ale nan pwofi ke nou bezwen an. Donk, nou pa fè videyo anpil tan, kan li gentan dire 7 minit. E n ap kanpe la. E pa bliye ou menm ki enterese a robo a, ou mèt toujou kontakte nou e pou nou fè w jwenn li. E pa bliye anvan w achte robo a, n ap fè yon zoom avè w anvan pou nou eksplike w kòman l fonksyone byen. Nou pa kouri pran kòb nan men w konsa san ke nou pa ba w bon esplikasyon. N ap eksplike w kòman l fonksyone byen pou ou ka trè satisfè avèk li e pou w ka pwofite l tou. Mèsi. Abone, pataje, like. N ap ede kominote ayisyèn nan jwenn yon sous de revni an liy. Mèsi.